Nan komin nan. Byenvini sou paj pa w la ki se Nathan Show Live. Bonjou, bonswa a ou menm ki pral gen pou gade videyo sa, pa bliye abòne, like, pataje l. Fò Mafran, yon patrimwàn istorik nan Grandans. Fò Mafran se youn nan moniman istorik ki make eritaj militè ak kiltirèl Ayiti, sitiye nan komin Mafran, nan depatman Grandans. Fò a te jwe yon wòl estratejik pandan peryòd kolonizasyon ak batay pou endepandans lan. Li te itilize kòm estrikti defans pou pwoteje zòn nan kont atak etranje, sitou pandan konfli ki te opoze Ayisyen ak fòs kolonizatè yo. Malgre pasaj tan ak evènman natirèl ki afekte li, Fò Mafran rete yon temwanyaj vivan sou listwa lit pèp ayisyen an. Li se yon espas ki merite plis valorizasyon, ni pou enpòtans istorik li, ni pou potansyèl li kòm yon sit touristik ak edikasyon. Yon patrimwàn pou pwoteje. Fò Mafran se plis pase yon ansyen estrikti militè, li se yon pati nan memwa kolektif nou kòm pèp. Valorizasyon li se pa sèlman yon devwa istorik, men tou yon opòtinite pou devlòpman touris ak edikasyon nan Grandans. Pwoteje ak mete li an valè, se asire ke istwa nou kontinye viv pou jenerasyon k ap vini yo. Fò a, ki gen yon istwa ki remonte anpil tan, se te yon fò militè ki te jwe yon wòl enpòtan nan defans peyi a. Depi 2008, fò sa a te kòmanse bezwen anpil atansyon pou netwayaj ak renouvèlman, paske, kòm yon sit istorik, li ta mande pou plis je fikse sou li pou yon pi bon jesyon pou amelyore kondisyon an. Avèk prezans Nathan Show Live, anpil moun ta sipoze pwofite pou reflechi sou kondisyon fò a, epi sou kijan li ka gen yon potansyèl pou devlòpman kiltirèl nan kominote a. Kanon yo ki prezan nan fò a, se yon lòt aspè ki atire atansyon moun yo. Sa yo se temwanyaj nan yon tan militè ki byen konsève e ki reprezante yon pyès enpòtan nan istwa zòn nan. Li se yon pati nan sa ki ka konsidere kòm yon eleman enpòtan nan vwayaj moun yo nan istwa a nan tèt yo, sa ki atire anpil moun e ki sezi nan wòl fò a te jwe nan tan lontan. Anplis de sa, pandan pasaj anpil moun nan vizit fò a, moun yo te gen opòtinite pou yo ekri non yo sou miray fò a, yon fason pou yo ka kontribiye nan sa ki kapab vin yon pyès nan istwa lavi yo. Se te yon moman ki te pèmèt moun yo santi yo konekte ak yon tradisyon istorik pandan y ap fè yon egzanp sou angajman yo pou konsève sa fò a reprezante pou yo. Vizit nan Fò Mafran se te yon moman ki mete aksan sou enpòtans pou konn sous sit istorik yo, pandan y ap ankouraje plis efò pou netwaye, renove ak prezève li. Nathan Show Live te pèmèt moun yo gen yon lòt gade sou fò a kòm yon patrimwàn kiltirèl e kòm yon kote ki sezi istwa kominote a. Sa montre kijan sit sa yo gen kapasite pou jwe yon gwo wòl nan devlòpman kiltirèl, ekonomik ak edikasyonèl pou zòn nan. Nan nenpòt ka, Fò Mafran gen yon enpòtans ki pa ka neglije e li merite plis atansyon ak resous pou asire ke jenerasyon k ap vini yo ka kontinye jwenn valè nan sa li reprezante. M ap kite nou viv e fè nou dekouvri ki kalite potansyèl ak istorisite fò sa a genyen ladan l nan moman sa a. Nan ti virewon nou t ap fè sou fò a, nou te rive wè yon tonb. Daprè anpil rechèch, tonb lan se ta jeneral Férou ki antere ladan l, se te moun nan sid peyi a, zòn Koto, ki t ap pase sou fò a, ki te vin gen yon ti malèz, men se te yon fyèv malarya. Li te pral mouri epi yo te pral antere l sou fò a. Koulè ble ak wouj la ki senbolize koulè drapo nou. Medam, mesye, Fò Mafran se toujou.